Me 12 jwè Ajantin ki pa t jwe Mondyal 2022 an, men ki sipoze la nan Koup di Mond 2026 la. Fanatik foutbòl bonjou, abòne ak chanèl nou an ki se Wowo Foot TV si tout fwa ou ta rive rejwenn nou pou la premyè fwa. Ebyen, nou konnen Lionel Scaloni ki se yon konsèvatè, menm jan ak anpil seleksyonè, sitou lè seleksyon yo ap byen mache, ebyen yo pa chanje ekip yo twòp. Se sa ki fè Lionel Scaloni, ebyen nan lis 55 jwè ke li pre-seleksyone pou Mondyal 2026 lan, genyen sèlman 6 nan moun ki te la an 2022 yo ki pa la. E jwè sa yo ki pa prezan, se paske genyen ki deja mete fen nan karyè entènasyonal yo tankou Di Maria, genyen tou ki pa anfòm ditou e genyen se retrèt nèt nou ta di ke yo deja pran, se rezon sa ki fè yo pa la. Men nan jwè ki pa t jwe mondyal 2022 yo, ebyen gen 12 nan lis lan nou estime ki yo menm ta sipoze la si tout fwa pa ta genyen nan yo ki blese, ebyen se jwè sa yo ke nou pral pote pou ou, ou menm wa gen pou ke ou bay dizon pa w nan kòmantè yo kilès daprè ou ki ta sipoze la. Premye an se Marcos Senesi, dezyèm nan se Giovanni Lo Celso, nou panse ki ta dwe la. Twazyèm nan se Juan Musso gadyen Arte Madrid lan, genyen Kevin Mac Allister, nou genyen Leonardo Balerdi, genyen Maximo Perrone, genyen Emiliano Buendia li menm tou nou kwè ki ta dwe prezan avèk ekip Ajantin nan, gen Nico Paz, nou kwè Nico Paz li menm li ap nan seleksyon an, genyen Giuliano Simeone nou kwè li menm tou li sipoze prezan avèk ekip Ajantin nan, Franco Mastantuono li menm li dwe la avèk ekip Ajantin nan, nou gen Valentin Barco epi nou genyen Alejandro Garnacho, ebyen se jwè sa yo nou kwè kanmenm ki ap nan lis final ekip Ajantin nan pou mondyal 2026 lan. Ebyen ou menm nou panse ou ka panse ke gen nan yo ki pa ta dwe la oubyen genyen tou ou panse ki ta dwe la ke nou pa di, ebyen si w konnen yon jwè ki pat jwe mondyal 2022 a epi li nan lis lan e ou estime ke fòk li ta retni, ebyen nan kòmantè yo pa ezite fè nou pa de sa, n ap vrèman kontan.